kòm majik, bay beat mwen m fè sa m vle avè l. Yon hit konsa, sa w vle aprè. M ap fè makrèl, m ap fè lakrèl. Li lanmou fè sa w vle avè l. Vit konsa, vit konsa, m kraze on beat. Yo, ti kout men, tankou lavi isi a la, sa w panse fè avè l? Monchè baz, m pap ba yon nèg manti, sa k fè m pap kite bri. Paske lè m te fè country Brezil, m santi sa te ban m pwoblèm, men kounye a jan m wè bagay yo kòmanse amelyore nan ponyèt mwen, ye nan pòt mwen, bla bla. Mwen menm m pa konn tout nèg menm wè country Brezil. M poko ap kite l non baz. M pa konn pou ou menm, ki desizyon w baz? M pa gen ide kite l non, but ou konnen m yon ti travay la. M deside revoke tèt mwen. M pa renmen travay a moun. M ap kreye pwòp biznis pa m. M fè ti kòb mwen. Ou konprann sa m di w? Paske lè w ap travay moun nan, li pa respekte w. Li fè w tout sa l vle. E kòmsi ou menm w ap travay avè l la yon bèt. Sa m ap fè la? Monchè, jan m wè peyi a la, alò kòmsi m wè gen nèg ki kòmanse kite peyi a. Monchè, sa k ka kite l, yo mèt kite l. Mwen, m pa gen desizyon non baz. E jan m di w la menm, m ap deside fè ti biznis mwen, m kreye pwòp bagay mwen, m achte ti bagay mwen. Ou konn jwe ou menm? Poze m, ou konprann? Oh, yo, Idezo, Pi! Bo, bo. Ou pa renmen m non men. Ya, ya. Yo, m bezwen la men, li pa vrèman chache menm bagay avè m. Kote w ye nan peyi a menm? So, m te vwayaje men. So, e kounye a m fèk parèt la, m te ka di w, bò 4 è la, m pral al ti kout la, m ap bwè kèk ti bagay. Sa pou di w kanmenm. So, sa w panse men ki gen papa m menm? Papa? Papa Miami. Papa m se Miami, premye fwa m tande bagay sa. Oh, papa Miami men, pa Miami non baz. Sa k gen? Kounye a, l ap voye machin mwen menm. Men m bezwen konn kondi. Ou pa konn kondi? Non, m pa konn kondi non. Epi sa w ap fè? Ou fè erè monchè. Non, m bezwen yon moun ki pou montre m konn kondi. Ou wè sa m di w la? A di w bon bagay non. Bon, pa bò Miami nan gran peyi anpi epi a twòp mache baz. An konnen papa. Sa w ap fè? Misye pa jere w? M pral anlè monchè. Oh, pa jere monchè. Bon, e nèg la t voye m anlè isi a men. Ou di ou gen yon machin ki fèk tonbe pa vre? Wè. Ou bezwen kondi? Wè, m bezwen kondi men. Yo, gon patnè misye toujou anba, misye rele Roland. Roland? Misye toujou nan riyèl la anba la. Misye toujou ap fè son nan ti machin li. Nan riyèl ki pi ba la? Wè lè w fin kite ti koridò sa? Ok. Premye machin ou jwenn nan, misye toujou poste la. Ok, ok. Ou kwè, depi w tande yon son, konnen misye. Kap enjoy li baz. Ok, ok men. Jan m di w la menm. Yeah, m ap lage al kot misye men. Paske m bezwen sa enpòtan men. Ou mèt di l, di l se Idèz ou t voye w. Ya, ya, ya. L ap resevwa w tèt plas. Ya. M lage men. Respè men. Jodi a samdi, m di m ta bwè kèk byè. Ti bwè ka, ou konnen m se nèg ki renmen fè ti mizik mwen. Mizik m ta chache. M ap chèche yon J-Dix. Mizik sa mande pou m ta gon fanm avè m la wi. Roland, ça va Roland? Yo, ide sot voye m kote w la ye men. E frè sa k gen la menm? Monchè, yon bagay m te mande misye, li di m konsa e ou menm ki ka jere m. Antre non pou m pale, antre non, antre. Sa tonbe menm, sa tonbe menm. Yon ti mizik m t ap fè la, bagay malè m ap fè la menm. W ap byen pase menm. Byen pase baz. Sa tonbe menm, sa k gen? Sa k rive la menm? E Dezo ki voye m kote w la menm. Paske li di ou menm ki ka jere m. Men sa k gen, eksplike m Men sa k gen la baz. Se papa m ki Miami menm. K ap voye yon machin mwen. Men pwoblèm ki gen, machin papa m voye mwen an se yon machin nèf. Ou wè sa m di w la? Ke mwen bezwen aprann kondi menm. Kounye a la machin nan nèf, paske ou konnen m poko konn kondi, m pa vle l kraze. Ou wè sa m di w la? A jis ou bezwen moun ki pou ede w Wè, m bezwen moun aprann sou li. Oubyen se yon lòt machin ou ta bezwen aprann. Wè, se yon lòt machin m bezwen aprann. Men Dezo voye m kote w di w la, yo menm ki kapab ede m menm. Ah ok. Si papa w voye yon machin nèf pou ou, ou pa ta renmen aprann sou li, jis ou ta bezwen yon lòt machin, yon fason pou yon moun ta ba w plis direksyon de sa w pral fè a. Ok, men machin nan gentan la. Non, machin nan li nan dwàn nan la. Sa vle di ou bezwen gentan aprann dekwa pou ou ka enjoy ou lè l vini. Wè, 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 jan m di w la. Ebyen pa gon pwoblèm baz, sa se mwen m se orijinal. Ou konprann sa m di w la? La, si toutfwa ou vle aprann, m prè a ede w. Men, konbyen kòb ou prè pou fè sa? Non, baz, si m pa ba w manti baz, m pa gen kòb non menn. E vre? Wè m pa gen kòb sou mwen la ditou la menn. Men m bezwen aprann kondwi machin nan. Sa vle di ou vle fè bagay la. Wi. Ou vle aprann baz. Jis, m prè pou m fè sa. Ou mèt vin pase nan bò sa. Epi tou mwen m ap chita nan bò sa pou m ka montre w kòman pou fè. Ebyen ok baz, pa gen pwoblèm la. Mwen fè vòt la wi. Yeah. Men bagay yo pa gen plis konplikasyon baz mwen. A vle di ou wè kote w ap gade la? Ok. Pye goch sa w ap gade a la, Yeah. se li menm ki klòch. Ok, ok. Sa k nan mitan, se fren. Ok, ok. Ou wè sa ki nan pye dwat la? Ok. Sa se gaz li ye. Sa se vitès. Li gen premye, li gen dezyèm, li gen twazyèm, li gen katriyèm. Jiska senkyèm. Bak la jis pa konsa, jis pa dèyè. Ok. Epi tou sa se sous. E la w pase kle a. La w pase kle a. Koko. Sa vle di poze w se mwen k ap montre w. Sa vle di sa se sous lan w pase l konsa. Epi ki pa yon grand choz, lè w pral devan ou fè premye, lè w pral dèyè ou fè l konsa, ou rale bak men, si w prale nèt premye, ou prale devan ou prale, w ap fè premye, ou fè dezyèm, ou fè twazyèm, ou fè katriyèm, jiska senkyèm. Men lè pou fè bak, sèlman se bak la w annafè ou nik kwoche konsa, epi tou rantre l pa dèyè. Ou fè bak lontan. Konsa wi. Konsa epi tou, ou alèz wi menn, ou gentan fin chofè. A vle di jan m di la menn, ou gentan alèz la menn. E se tann machin nèf ou a vini, epi tou, pran fè premye, fè dezyèm, fè tout sa m te di w yo, ou nan peyi a m lage w patnè m, ou gentan alèz. Non baz, mwen m pa panse l konsa, m panse se sou yon plas ou ta pral avè mwen, ou ta fè m kondi tou, ou t ap montre m li, mwen start, ou ta fè m kondi. Non monchè ou alèz ou gentan, depi w wè la e de tout sa m di w la ou kòrèk patnè m. Ou pa bezwen nan start, a vle di mwen lè m esplike w moun yon bagay menm si w nan dòmi, ou gentan wè sa w t ap fè a. Non mwen se pa konsa ki mwen wè yo moutre moun li. Enben monchè si w konsi bay, jan m di w la se konsa patnè m, si w pa dakò jan m di w la patnè m, fè sa k nan ide w menn. Ah ou fè m pèdi tan m la menn, m t ap gentan al lakay mwen deja menn si w pa t kapab menn. Monchè nan mèd pou ou menn. Non monchè mèd la nan moun dò monchè. M ale menn, fè m pèdi tan la menn pou granmesi menn. Ou pral, ou pral, ou pral. E bagay rayisab w ap fè menn, ou konn kondi tou, m ap jwenn yon lòt moun ki pou moutre m kondi tande. Ou pa wè misye kite pòt la ouvè, machin pa w la, machin pa w la, machin nèf, a vle di pa m nan e vye li ou pral kraze l. Enben e mwen e ou menm tou, ou pa gen kòb ou bezwen aprann chofè. Ey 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 ou menm non e pa li menm non ou menm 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 gade kè ou kontan pa vre ou sot ri ou sot wè reyalite sa ou gen pou fè avè nou abòne chanèl youtube la pou kapab jwenn bèl videyo ke nou toujou poste avè nou toujou ret konekte. Kritik se efò, felisitasyon se ankourajman So ou menm nap ret tann kòmantè paw paske l enpòtan. Ay, si w bliye non m rele m tèt glas. Epi ou fini wi granmoun.